blag frè m. Mwen fèk rankontre yon ti dam la frè m. Sa gon yon mechan dach papa. Wap eseye di m nèg. Bèl moun papa. Byen kare. M pa nan. Wap byen pase. Se pa byen pase sa ankò non. E depase byen pase. Gade 2021 vini avèk anpil frechè pou ou. Mèsi Bondye frè m. Bèl moun frè m e sa k rele bon gegen nan. E pale m de ou menm papa. Monchè ou konnen, madanm mwen la lakay la, ou konnen m pa sòti sitou nan moman karantèn sa frè m. Wap fè vant. Ou gen bagay yo ye nèg nou poze nou nèg. Kontan sa frè m bagay la se yon bagay konsa l ye frè m. E jere sa k gen jere may ou frè m. Ayayay E m pa bezwen di w frè m, ti fanm nan m gen ou pa bezwen, li pap pase yon tan la frè m, genlè e sant mwen l pran lap vini bò kote m kanmenm, ou mèt tann. L ap vini bò kote m kanmenm. Di non, Ayiti w sot avè l oubyen isi w sot avè l? Ah, monchè, se menm mwen m ka di Bondye k voye l pou mwen, m pa ka di kibò m jwenn li sèlman e lanmou k ap aji frè m. Ah men frè m, nan men sèl sa mwen ka swete w, lè depi moun nan, depi w wè moun nan chwazi ou renmen w, ou menm ou renmen l, fè vi w ansanm avè l, ok? Pa gen de chwa frè m. Pa gen pwoblèm menn. Vrèman frè menn, genlè fanm la ap jere w menn. Si fanm ap jere. Non m konnen ki nèg ou ye, ou pa pran fanm sa la. Ah non Yow m pa bezwen di w anyen Depi nan lè moun nan m gentan wè moun gen moun la. Bonswa cheri. Bonswa bebe. Bonswa. Kòman w ye bèl? Mwen la. Nou anfòm wi. Kòman w ye? M pa janm tande w menm non. Ah mwen la m poze. E ou menm? M la m poze m la. Epi tou se la a ou menm m ap panse depi m M pa bezwen di w pandan w vini an la kòman m santi m paske se sèl ou menm avè m m ap panse epi tou misye se zanmi m m ap prezante l yon lòt fwa ankò misye se zanmi m. M se Bob. Waw anchante Shernan, m santi ke m santi ke m vrèman renmen sa e zanmi m nan pale kijan ke li renmen w e ke kijan w renmen l tou, sitou kenbe la. Se vre? Wi. Li toujou pale m de ou menm tou. Bon ou konnen nou la nou pa ka rankontre paske mwen menm m ap viv nan kapital la epi ke m toujou antre nan vil la vin wè misye ok. Ah men sa bon kenbe la. E pa gen pwoblèm Shernan. Ok toujou cheri. Ah m la m poze m epi tou. Epi m nan m kanpe la epi m si m ap gade isi m ap gade lòt bò. M wè kote w ap soti. M wè w parèt la m soti yon delivrans m wè w pa sa k pase. Oh, telefòn mwen gen yon ti pwoblèm ou konnen. M pase yon segonn, yon 2 minit m pa rele w, ou konnen kouman m sèvi deja. Ah, m panse sa, m panse w renmen m, m panse m renmen w. Aprè sa, sa w regle de ou menm? Ah, mwen la m anfòm. M byen kontan sa. Mwen menm tou. Epi tou, m ap fè bèl moun. Ou konn m renmen sa, m kontan sa wi. Ou konnen, ou pa ka lage kò a. Waw. Epi tou, m santi m fyè lè madanm mwen. Moun lan ye, oubyen nou desann pi ba. M te ka zanmi nan mesye vre epi tou kòm mwen la mwen si tèlman la nou ka fè yon ti pwomnad nan mache epi tou ansanm ak zanmi m nan fè plis konesans Sa pa deranje. Sa pa deranje. Pa gen pwoblèm. Wi dakò. Ayayay. E mesye bonjou, bonjou, bonswa mesye dam. Nou poze man. Yo man, m ap vin la man. On tou bouyon pase devan m man. Ak bout bwa nan je m man. Sa pa fatra non man. Èske w ka fè yon ti peu souple pou mwen cheri a silvouplè? On tou bouyon? On tou tchaka. Yo man, on tou bouyon, m di w misye di m tchaka m ta nan vodou frè. Yo cheri a, cheri a souple silvouplè. Cheri a vin souple mwen, an pa ka fanm lan man. Gadon istwa mesye. Misye sot nan vodou kounya la. Yo man souple mwen man. Nan 2 jou tou. Yo de gade nan pat ka je frè. Anmw malad. Oh Bondye papa. M soufri ya. Yo menm gen bagay nan je m kwa l fè, kwa l fè, kwa l fè, cheri a fè mwen. Tèt m soulaj jis tèt mwen fè m mal wi. Li pa soti? Ah m pa kapab ankò. Non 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 li pa soti non men. Banm gade mwen, banm gade yon bagay. Mesye! Malpwòpte yon dòmi ki nan je misye wi nèg. Yon dòmi. Non non tchèk. Gade fè je misye mesye. Wè wè.